la, yon ti pwawo, ou konprann, epi w fè yon ti pat tomat ladan l, paske m pa t ap fè pwason gwo sèl vrèman, ou konprann. Epi kounye a la, ou lage pwason an, mete l sou lo. Ou konprann, epi pou pwason an rann ji l, ou konprann, fri yon ti pat tomat. Ou pa fri pat tomat la, ou met pat tomat la sou kote l, epi tank w ap sekwe l, pat tomat la ap pran fòm kò l. Manje fanm an pwovens, medam an pwovens ki konn fè manje yo, yo gentan konprann sa m ap di a, pa vre? San dlo, ou kite pwason an rann pou kò l. Ay ti mayi moulen a bè. Ou konprann, ou pa mete lwil non, ou mete ti bè, ou rache bè mete ladan l. Ou mete yon 2 dan lay epi ou fri yon ti pwawo ladan l. Kounya la lè m fin byen bat li, li pran bon gou pwawo a. Epi m pral pran yon fouchèt pou m retire chak ti grenn pwawo yo ladan l. Pou l pa nan asyèt la, paske se jis gou a m bezwen ba li, gou pwawo a pou l pran. Manje mesye marye. Mon mari, mon mari, mon mari. Mercredi mwen mete sa. Jeudi, jeudi mwen mete sa. Vendredi mwen mete sa. Samedi mwen mete sa. Epi dimanche m touye w pi. Lundi mwen mete sa. Mardi, mercredi mwen mete sa. Jeudi, jeudi mwen mete sa. Vendredi mwen mete sa. Samedi mwen mete sa. Epi dimanche m touye w pi. Lundi mwen mete sa.